Si yo fè l, ou ka fè l. Pa gen okenn bagay yon moun ka fè ou pa ka fè. Depi w gen menm lide an, menm panse an. Koulè pa vle di ou p ap successful. Peyi w fèt lan pa vle di ou p ap gran nèg. Se jan ou panse, desizyon ou fè, se sa k ap fè ou rive oubyen w pa rive. Si w panse ou p ap rive, ou p ap rive. Si w panse w ap rive, w ap rive. Se jan may ou panse, jan ou panse nan tèt ou. Kenenpòt sa k te rive w lè w te jèn, sa pa vle di lavi w p ap chanje lè w vin pi gran. Siksè pa ret tann okenn moun. Tout opòtinite ki genyen fò ou pran pou w fè bon desizyon, paske tout bèl kay w ap gade an, se kay ou menm ka genyen, ke w te soti nan povrete, ke w te soti Ayiti, ke w te soti Dominican Republic, kenenpòt kote li ye an, ou menm tou ou ka genyen l. Pa gen okenn bagay on moun fè ou pa ka fè. Si w genyen menm edikasyon an, si w genyen menm enèji an, si w genyen menm panse an, si w genyen menm vizyon an, ou ka fè l. Pa janm limite tèt ou nan panse w. Pa janm limite tèt ou. Lè ou leve le maten, fò ou fè desizyon. Fò w fè desizyon ki ka ede w demen. Pa chita fè parese, gade zen epi di ou bezwen gen kòb. Pa chita san w pa aprann. Itilize entènèt lan pou w ka aprann sa w gen aprann nan. Pa chita fè jalou pou zanmi w ki genyen siksè epi w panse ou menm ou pa ka rive genyen l. Pa chita ap pale moun mal dèyè do yo epi ou pa konsantre pou w ap fè bagay ki bon pou tèt pa w. Ou genyen tout kapabilite ki genyen nan ou. Bondye fè w a tout sa ou gen anndan w nan pou w ka rive fè gwo siksè menm jan a tout lòt moun. Ou menm, ou ka genyen yon bèl kay, ou ka rete nan yon bèl kominite, ou ka gen kòb k ap fè kòb, ke ou se doktè, avoka, enjenyè, si w konprann kòman pou w envesti kòb ou, si w konnen kòman pou w envesti nan stock market lan, si w konnen kòman pou w envesti nan real estate, w ap konnen kòman pou w kreye kòb k ap fè kòb. Ou menm, ke w ap fè 50 000 dola, 25 000 dola, 30 000 dola, 100 000 dola, 200 000 dola, depi w konnen kòman pou w envesti kòb ou, ou ka fè kòb ou fè kòb, ou ka gen kay, ou ka gen machin, ou ka genyen kòb k ap fè kòb pou pitit ou, k ap fè kòb pou w ka ouvè biznis. Pa gen okenn bagay yo fè ou pa ka fè l. Pa gen okenn rezon pou w rayi yon lòt moun pou sa yo genyen. Pa gen okenn rezon pou w mete limitasyon nan may ou. Pa gen okenn rezon pou ou menm panse ou pa kapab, paske ou kapab menm jan a tout lòt moun. Si yo fè l, ou ka fè l menm jan. Ou menm, kay sa yo, ou ka genyen l. Si ou bezwen gen yon kay konsa, lè w leve lematen, fò ou konnen tout sa w pral fè nan jounen an. Pran tan w, 2 zèdtan pou w etidye, al travay. Lè ou sot travay, konsantre nan sa w sipoze konsantre an. Pa kite moun fè w pèdi tan nan zen. Ou menm, si w bezwen gen yon kay konsa, ou bezwen rete nan yon kominote konsa, al lekòl, aprann yon bagay, epi bay tèt ou chans. Ouvè yon biznis, pran edikasyon, mete tèt ou kot moun ki ka ede w, pran konsèy nan men moun ki ka ba w bon konsèy. Ou menm, ou ka gen yon kay konsa, ou ka rete nan yon kominote konsa. Pa gen yon bagay yo fè ou pa ka fè. Si yo fè l, ou ka fè l. Ou pa bezwen pè lè w leve lematen pou itilize 24 èdtan ou genyen an. Paske se ou menm ki responsible, se ou menm ki dwe konsantre nan sa w bezwen rive an. M te fèt Pòtoprens, Ayiti. Mwen leve Kafou. Si mwen fè li, ou ka fè l. Pa gen yon bagay ke mwen fè, ou pa ka fè. Ou ka genyen bèl kay, ou ka genyen kòb nan bank, ou ka genyen kòb k ap ba ou kòb, ou ka genyen plizyè kay. Ou ka fè l. Ouvè tèt ou pou w resevwa bon enfòmasyon. Kole kò w avèk moun ki deja genyen siksè nan lavi yo. Pa rayi yon lòt moun poutèt ou panse ou pa ka genyen sa l genyen an. Si zanmi w ap fè pwogrè, ede l, sipòte l. Si zanmi w gen ti biznis li, pi gwo jan ou ka ede zanmi an, se sipòte l nan biznis lan. Pa achte gratis epi w pa vle peye. Pa achte epi w bezwen tout bagay pou yo ba w gratis. Sipòte frè w, sè w nan biznis li. Sipòte zanmi w nan biznis li. Paske si w gen yon zanmi, se bon zanmi w ye, pi gwo, pi gwo, pi gwo jan ou te ka sipòte moun nan, e lè w sipòte biznis li. Epi ou menm, lè ou gen biznis pa w, zanmi sa sipoze sipòte w. Si yo fè l, ou ka fè l tou. Lè w leve lematen, konsantre nan sa w sipoze konsantre. Paske sa k rive w nan kote w te ye an, sa pa vle di ou pa ka fè yon lòt desizyon jodi an. Jodi an se yon lòt jou. Itilize jou sa pou fè jou sa konte. Sispann pèdi tan w nan sa k pa enpòtan. Sispann pèdi tan w nan fè grimas. Sispann pèdi tan w nan gade zen. Ou ka fè kenenpòt bagay ou mete tèt ou pou fè. Si kouwè manman w, papa w te di w ou p ap janm anyen, se manti. Paske jodi an, ou ka fè yon desizyon pou chanje lavi w. Jodi an, ou ka kòmanse pran edikasyon. Jodi an, ou ka kòmanse envesti nan lavi w. Jodi an, ou ka kòmanse yon direksyon ki diferan ke sa w te konn fè an. Ou pa ka leve lematen pou fè menm bagay lan epi w bezwen yon lòt solisyon. Ou pa ka leve lematen pou fè menm bagay lan epi w ap chache menm solisyon an. Ou pa ka leve lematen ou di w bezwen genyen kòb epi ou rete nan menm sitiyasyon an san ou pa fè yon bagay ki diferan. Kenenpòt kòb ou bezwen genyen, fò w fè sakrifis avèk tan w pou w aprann. Ou pa fè sakrifis pou w vann tèt ou, paske Bondye deja mete siksè nan lavi w. Siksè deja nan ou, se ou menm ki pou pran exercise li. Pran, ou deja genyen siksè anndan w. Koulè w pa vle di anyen. Paske si moun nan blan, li gen kòb, ou menm ki nwa, ou ka gen kòb tou. Depi w aprann menm bagay li aprann nan, depi w fè menm bagay li fè an, ou pa ka gen moun ki travay di 18 ètan, epi ou menm, ou chita, w ap dòmi, ou pa fè anyen, epi w bezwen gen menm bagay avèk moun nan. Li pa fè sans. Si yo fè l, ou ka fè l tou. Konsantre tèt ou nan sa w sipoze an. Madanm, mari, ede lòt, sipòte lòt, pa jete youn atè. Si ou menm, ou pa gen edikasyon nan yon zòn, ede lòt lan ki gen edikasyon an nan lòt zòn nan pou w ka rive fè kòb an fanmi, fè kòb ansanm. Ayisyen, ann nou priye pou peyi an, pou nou retire peyi an nan sa l ye an. Ann nou pa rayi lòt, paske se nou menm k ap dwe tiye tèt nou. Nou pa bezwen pran kòb pou nou dwe tiye tèt nou. Nou pa bezwen pran kòb pou nou tiye tèt nou. Paske chak Ayisyen nou touye, se tèt nou nou tiye ankò. Mwen mande nou, ann nou pran konsyans, ann nou bay tèt nou opòtinite pou nou ka aprann sa nou sipoze aprann. Ann nou bay tèt nou yon chans pou nou ka rive fè siksè menm jan a tout lòt nasyon yo. Ann nou bay tèt nou yon chans pou nou ka ede peyi nou, pitit nou, frè nou, sè nou pran konsyans nan sa n ap fè an. Paske nou menm Ayisyen, nou genyen menm kapabilite pou nou fè siksè menm jan avèk lòt nasyon an. Depi nou di nou ka fè l, nou ka fè l. But si nou di nou pa ka fè l, nou pa ka fè l. Sa ou panse, se sa w ye. Sa ou panse toutan, se sa ou pral vin resevwa. Ann nou chanje jan nou panse. Ann nou chanje jan nou wè bagay lan. Paske Bondye pi fò. Bondye deja mete siksè nan ou. Chak jou Bondye mete, se yon chans pou ou menm ka konsantre nan biznis ou. Pa konsantre nan sa k te rive w. Pa konsantre nan sa zanmi te fè w. Pa konsantre nan sa manman w te di w ke ou p ap janm vin anyen, oubyen papa w ki te di w ou p ap soti anyen. Si ou konsantre nan sa ki bon, ou pa konsantre sou zen, ou travay di, ou aprann sa w sipoze aprann, ou itilize entènèt lan pou w ka aprann bagay nan YouTube, pou w ka aprann bagay nan Virtual University, w ap successful menm jan a tout lòt moun. Se pa kote w te fèt lan ki konte, se pa koulè w ki di fò w rete malere, se pa katye kote w te soti an ki di w ap rete nan pòv. Bon, se desizyon ou fè avèk tèt ou. Chak jou, Bondye ba ou yon chans pou fè yon lòt desizyon. Menm ke w te fè erè lè w t ap grandi, ou fè erè nan maryaj, ou fè erè lè w fin divòse, kenenpòt sa te rive w nan lavi an, pa janm kite sitiyasyon sa yo kenbe w nan menm pozisyon an. Paske jodi an se yon lòt jou, se yon jou ou menm ou ka fè yon lòt desizyon. Pran tan w, paske Bondye fè w pou w ka genyen menm chans avèk lòt moun yo. Kenenpòt gran nèg ki rive gran nèg, si yo fè l, ou ka fè menm bagay lan. Si ou etidye menm bagay lan, si ou panse nan menm sans, si ou itilize tan w, w ap arive fè gwo lajan. Gade yon bèl katye sa yo, gade gwosè kay sa yo. Ou menm tou, ou ka gen youn menm jan a sa. Si w se yon doktè, ou se yon avoka, ou se yon enjenyè, depi w fè bon envesman avèk kòb ou, ou konprann kòman pou w envesti nan stock market lan, ou konprann kòman pou w envesti nan real estate, si w konprann kòman pou w jere lajan w, w ap ka genyen kòb lè w mouri pou pitit ou gen kòb. Toujou konnen kote w soti an pa vle di se la w ap rete. Toujou konnen ke w te malere, ke w te nwa, ke w te blan, pa gen okenn moun ki siperyè pase w. Mantalite w fò li chanje. Ou menm, si w wè on Ayisyen, on blan, on Spanyòl, kenenpòt sa l te ye an, gen yon bagay, kontan pou li, epi konsantre, etidye, w ap ka rive fè siksè. Si w gen yon zanmi ki gen siksè, mete kè w ouvri pou li. Petèt li ka ede w konprann ki sa l te fè, ki edikasyon l te pran, ki.